aprendizado. Se você não me conhece, muito prazer. Eu sou Adriana Pena, a sua mentora nessa jornada onde você vai aprender a customizar chinelos de maneira prática, rápida, em menos de 15 minutos e ainda criar uma nova fonte de renda. Eu tenho uns recados muito rapidinhos, mas também muito importantes para você aproveitar esse tempo da melhor forma. As nossas aulas acontecerão do dia 19 a 21 de janeiro. E eu vou te mandar os links dessas aulas para você acessar aqui mesmo pelo grupo. Então pode ficar tranquila que você não vai perder nada. Jodi a, nou pral pale de tèks sa, de edital sa, e nou pral aprann mo sa yo. Nan kou jodi a, nou pral aprann mo, n ap tande moun k ap pale pòtigè a, epi pou n ka kapte mo l di yo. Donk, pou n ka wè kòman mo yo ekri. Donk, nan sa l di yo. Tande tèks la, aprè n ap wè kisa chak mo yo sinifye e nou menm tou, san nou pa bezwen tande moun k ap pale a, donk nou menm nou ka tradui tèks la pou kont li an kreyòl. Donk se jis pou nou pratike epi e lè yon moun ap pale pòtigè pou nou pa wè se yon gwo bagay paske lè n ap tande l nou pa ka konprann li. Donk nou vle fè sa. Donk pou ou menm ou tande epi pou dekòtike oubyen konprann sa moun k ap pale a vle di. Donk nan fraz la, nan premye fraz la, donk mo ki pi enpòtan yo, donk M te di l deja está se vèb être, aqui, aqui li sinifi pa egzanp la oubyen isi, la nan sans la oubyen isi, isi, mete l an kreyòl, isi, epi evento. Yon evento li kapab yon show, li kapab yon evènman. Evento vle di evènman oubyen show. Pa egzanp, yon moun ap pral fè yon fèt la nan legliz, nan legliz katolik la, donk se yon evento. Li pral fè yon joune pa egzanp, yon joune, donk yo konsidere li kòm yon evento. Depi se kote tou anpil moun reyini pou selebre yon aktivite oubyen fè yon aktivite, donk yo rele sa Evento. M ap di li, evento li kapab yon fèt. Li kapab yon fèt. Li kapab yon evènman. Evènman. Li kapab tou yon show. Show a li plis anglè. Epi, chinelo, chinelo vle di, chinelo vle di sandal. Chinelo se vle di sandal. Customizado, customizado oubyen customizal sinifi refòme sandal ou, refòme yon bagay, ou refòme sandal la. Ou fè l nan jan pa w. Pa egzanp, ou achte yon sandal epi ou fè l pi bèl, donk lè sa a ou kostomize sandal la, ou fè l nan jan ke w vle. Sa vle di ou refè l, ou refòme l. Epi, conhecer, conhecer se vèb konèt. E vèb konèt. Oubyen rekonèt. Conhecer se konèt oubyen rekonèt. Epi muito, muito sinifi anpil. Epi prazer egal plezi. Prazer egal plezi. Sou, eu sou, eu sou, li sinifi mwen se. Mwen se. E sa a, li soti nan vèb ser, ki osi sinifi être. Eu sou, mwen se. Sa a, li soti nan vèb ser, ki konjige premye pèsòn. Li konjige a la première personne. Donk, ou di eu sou, você é, ou tu és. Nós somos, vocês são. Eles são, être oubyen ser, lè sa, ou itilize l pou pale de yon moun oubyen pou di kiyès moun nan ye. Epi, jan n te di l la, sua li sinifi, sua li sinifi, sua, e se adjektif posesif. Adjektif posesif, li sinifi, e kòmsi m te ka di sua mentora, li sinifi mèt ou, pwofesè w. Nou konprann? Ban m ekri l nèt. Li egal pwofesè w. Pwofesè w. Mèt li sè w, avèk W, donk li t ap toujou gen menm sans. E nou genyen nessa. Nessa, li vle di nan. Nan, sa vle di, se kòm, pa egzanp, esse, essa, donk lè w mete NO devan l oubyen NA, l ap fè nessa, lè w mete NO devan l, l ap fè nesse. NA, l ap vin fè nessa. Si m mete NO la, m mete sa, l ap vin fè, l ap vin fè nesse. Donk tout gen sinifikasyon nan. Tout sinifi nan an pòtigè. E você vai aprender. Aprender, li tou di tèt li. Li egal aprann. Aprann. Maneira. Maneira sinifi manyè. Maneira significa manyè. Prática, pratik. Sa li tou di l, prática. Donk la ou wè, bon, gen yon aksan egi ki tonbe sou A, donk li pèmèt ke mwen moute ton an. Pa egzanp, m di de maneira prática, rápida, sa vle di la yo gen yon aksan sou tèt yo. La nou wè l. Se pa rapò avèk aksan ki fè m di prática rápida. Donk nou wè pa rapò avèk aksan li pèmèt ke m leve vwa a. Em menos, menos, em menos, bon mete mo a nèt, em menos, Li sinifi nan mwens. Nan mwens. Nan mwens. Nan mwens ke 15 minit. Nan mwens ke 15 minit. W ap. Ainda sinifi anplis. Ainda sinifi anplis. Anplis, criar sinifi kreye. Criar sinifi kreye. Kreye. Donk, ainda sinifi anplis e criar sinifi kreye. Epi nova fonte de renda, fonte de renda sinifi source de revenu. Source de revenu. Fonte, fonte egal source. Source. E renda sinifi rantre. Renda sinifi rantre oubyen revni. Renda, rantre oubyen revni. E fonte sinifi sous. Nova sinifi nouvèl oubyen nouvo. Nova sinifi nouvèl. E novo sinifi nouvo. Também, também siyifi tou. Li ka siyifi tou oubyen ou menm oubyen osi. Pa egzanp, também li ka siyifi osi. Li ka siyifi tou, pa egzanp, ou menm tou. Você também. Oubyen osi oubyen tou. M pa wè sans tou a an kreyòl, donk tou a li nan sans ou menm tou. Yo ka di w você também. Donk la li siyifi ou menm. Ou menm. Ou menm. Donk, eu tenho. Tenho se vèb ter ki siyifi mwen, mwen genyen. Mwen genyen. Recado, recado siyifi mesaj oubyen mesaj. Pa egzanp, yon moun gen yon recado pou ou, donk li gen yon mesaj pou l pataje avè w. Pa egzanp, yon moun di l, di entèl pou mwen. Di entèl pou mwen, donk sa se yon moun sa k pral di w li a, donk li gen yon recado pou l ba ou, oubyen yon recado pou l di w. Donk nan sa yo rele l mesaj. Rapidinho li siyifi rapid. Sa se diminitif rapid. Donk sa se yon diminitif. Donk lè moun nan di rapidinho, sa vle di byen rapid, byen byen rapid. Rapid oubyen byen rapid. Ban m mete l byen rapid. Byen rapid. Importante siyifi enpòtan. Mo sa yo, yo sanble an kreyòl avèk an fransè, enpòtan. Jan nou di l an kreyòl la. Aproveitar, aproveitar siyifi pwofite. Aproveitar egal pwofite. Pwofite. Pa egzanp, moun nan li ap aproveitar, sa vle di l ap fè, l ap pwofite yon okazyon. Donk, aproveitar siyifi pwofite. Esse evento siyifi nan evènman sa a. Nan evenman sa a. Evenman sa a. Evenman sa a. Da melhor forma. Da melhor forma siyifi nan bonne et due forme. Nan bonne et due forme, nan bon fòm. Bon fòm. La aprann. Da melhor forma siyifi en bonne et due forme. Acontecer, acontecer siyifi arive, oubyen an franse yo di avoir lieu. Pa egzanp, yo di as aulas acontecerão, se yon futur. Donk li di kou sa yo, yo pral fèt tèl dat. Donk an franse yo di avoir lieu. Donk sa vle di, an kreyòl yo itilize, an pòtigè yo itilize acontecer. Yo ka itilize acontecer tou. Yo ka itilize acontecer tou pou yo pale de yon bagay ki arive. La li ka siyifi tou arive nan sans, arive nan sans yon aksidan li akontese pa rapò avèk tèl bagay. Sa vle di se kòmsi se bagay sa ki fè aksidan li arive fèt. Donk nan ka sa yo pale de acontecer. Janeiro se mwa janvye. Janvye. Epi vou, la ou di vou, siyifi vèb ale. Epi li siyifi mwen pwale, mwen pwale. Mwen pwal. Mwen pwal oubyen mwen pwale. Mandar siyifi voye. Mandar siyifi voye. Mandar siyifi voye, pa egzanp, m ap voye yon bagay Ayiti, donk m ap di vou mandar tal ou tal lá no Haiti, pa egzanp. Si m di, manda pra mim uma mensagem, sa vle di voye yon mesaj ban mwen. Si m di, manda um recado pra mim, sa vle di voye yon mesaj pou mwen. Pa egzanp, mandar tou, li kapab siyifi yon moun ki ap pase moun lòd. Pa egzanp, si m di yon moun para de mandar, siyifi moun sa e kòmsi l ap pase m lòd twòp, donk m di l sispann pase m lòd. M ap di, você fica só mandando. Você fica só mandando. Sa vle di moun sa chita, se sèlman l ap pase moun lòd. Então siyifi enben, enben. Pa egzanp, moun nan ap pale, moun nan ap pale, l di então, li siyifi enben. Oubyen, men sa si yo rele yo tik, gen moun ki souvan di l, pa egzanp, yon moun ap pale, chak vire tounen l di então, então. Donk lè sa ou di, moun sa, li gen yon tik, enben. Então vle di enben. Então, então tá. Então, vai fazer tal coisa. Li perder siyifi pèd. Li siyifi pèd oubyen pèdi. Pèdi, nan sans, yon moun ki pèdi yon bagay. Pa egzanp, m te dwe asiste yon kou, m pa asiste l nan lè a, donk m pèdi kou a. M te dwe al nan yon evènman, m pa al nan evènman nan jou a, oubyen nan evento a, donk m pèdi evènman an. Donk la, vèb sa li siyifi, vèb perder siyifi pèdi. Men, moun nan ka pèdi lajan tou, ou toujou itilize sa pou ou itilize sa kòm vèb pou ou eksplike ke moun nan li pèdi lajan. An pòtigè yo di perda, perda de dinheiro. Acessar siyifi aksede. Aksede. Aksede, pa egzanp, yon moun ki li acessar lá um, a tal link, sa vle di moun nan li rantre sou li, li klike, epi li rantre sou li. Donk lè sa ou di moun nan aksede a tèl bagay. Donk, an pòtigè yo di acessar. Wi. Jiske la m panse, yon moun ki pral tande tèks la oubyen ki fin tande tèks la, lè ou vin gade mo yo deja w ap gen yon ide sou li. W ap deja gen yon ide sou sa k te di yo e lè yon Brezilyen oubyen yon Brezilyèn pale pou w ka tande ki sa l vle di. Donk, se la n kite w, n ap mande w toujou kite yon like e pou pèmèt ke YouTube li wè enpòtans sa n ap fè a. Epi pataje videyo avèk yon zanmi w, abòne e si w potko abòne, epi n ap wè nan pwochen kou a. Valeu! Tchau!